Vin nou prepare yon bon lalo avèk fanm Pòtoprens. Resèt la fasil, atansyon, men li pa rapid. La nou wè mwen souke fèy mwen an, paske yo toujou gen ti cheni ladan l. Dekwa si l gen cheni pou kapab wè li. Mwen retire ti boujon an, paske lalo sa vrèman rèk, ok. Fòk ou retire ti boujon kote pou l fè flè a nan lalo a. Mwen m pa renmen, m toujou retire l. Aprè sa, mwen pran fèy lalo a. Paske lalo sa vrèman rèk, ou pa sipoze pran bwa. La se men ti pitit mwen an, ok. Li gentan kòmanse aprann depi nan piti pou l kapab prepare bon lalo. Ok. Lalo sa, m kwè li te, aprè m te fin netwaye li, li te ban mwen 430 gram. Ok. Li te peze. La, m ap kontinye netwaye lalo a. M pran anpil tan pou m netwaye lalo a. Wè videyo sa, m p ap avanse li, m ap ba nou ni jan ke li ye a. M kwè e 10 minit li ye, m ap ba nou ni jan li ye a. Fòk nou gade li, paske lalo sa vrèman pran anpil, anpil, anpil tan. Rete swiv videyo a etap pa etap, ok? Pou nou kapab konnen konbyen tan lalo a te pran. La, mwen pral lave lalo a. Ou sipoze ba li plizyè dlo. Mwen bay pa m nan 4 dlo. Mwen bay lalo pa m nan, ok? Toujou lave li nan anpil dlo, pa lave li nan ti kras dlo, paske lalo genyen ti sab. Ou konnen li fèt atè, li genyen tè, sab ladan li, fòk li byen lave pou yo pa rete nan fèy lan. W ap lave lalo a epi w ap mete li nan yon paswa pou dlo a kapab koule, pou lalo la pa genyen pil dlo rete ladan li. Si l genyen pil dlo rete ladan li, li pral ba ou pwoblèm. E ou sipoze lave fèy ou an avan ke ou rache l. Nenpòt fèy ke w ap itilize a, toujou lave li pou pa pèdi klowofil lan nan fèy la. E si w lave lalo a avan, li pi bon, ok. Lè ke w lave li, lè w fin rache li, sa rann lalo la glise, li p ap sòti byen. M byen souke lalo a. Mwen al mete li nan paswa pou dlo a kapab degoute. M pral remete l ankò pou m kapab lave li. M lave l plizyè fwa, men m pa montre nou pou videyo a pa twò long. M ap mande w si w fèk tonbe sou paj sa, ou pa ko abòne, m ap mande w pou abòne, pou pataje paj lan, epi w ap kapab jwenn anpil, anpil, anpil videyo m ap vini avèk pou nou, ki kapab ede w nan kizin lakay ou e k ap ede w anpil avèk. Ok, la nou pral koupe lalo nou an. Mwen gen yon tab. Fil. Silens, silens. La mwen ap koupe lalo m nan sou yon tab. Nou wè kòman m fè li. M retire premye pwent la. Apre sa, kounye a la, mwen pral avanse kouto a pou mwen kapab koupe lalo a. Ou sipoze koupe lalo a byen fen. M retire ti fèy wouj sa, paske li pa dwe genyen fèy wouj, li sipoze vè. Plaka. Si ke w pa ka koupe li avèk kouto sou tab lan, ou kapab koupe li a men, ok? Nan men w ap koupe li. M kwè m gen yon pati kote m montre nou koupe li avèk men, si ke w pa genyen tab. La, se pou moun ki pa gen tab. Nou wè mwen koupe lalo a an de, epi mwen pase lòt la akote lalo a. Pou mwen kapab koupe li, si se a men ke w ap koupe lalo a. Lalo tèlman gou, anfen, anfen, anfen. E si yon moun pa ka kwit li menm jan avèk moun Latibonit, pa kritike li paske se yon manje tradisyonèl. Si ke w renmen li, ou pa konn fason pou kwit li, pou l sòti menm jan avèk moun ki konn fè lalo a, jis mande èd epi w ap kapab jwenn resèt lan. Mwen wè moun yo renmen kritike moun si moun nan pa fè manje a menm jan avèk kote manje a sòti a, ok, li pa bon konsa. La nou wè m ap ajoute lalo m nan yon pati nan chodyè a. Vyann mwen, mwen te tranpe li deja, ok, mwen pa montre nou kòman mwen tranpe vyann nan. Vyann nan, mwen tranpe li avèk epis vè, ok. Mwen tranpe li nòmal, menm jan lè w konn ap tranpe vyann, ou tranpe vyann ou nòmal, sèlman pa mete pat tomat, pa gen okenn bagay wouj ki prale ladan l. Lalo pa gen okenn bagay wouj. Epise vyann ou byen epise, ok. Epi w ajoute vyann ou nan lalo. Se epis vè pou mete nan lalo a. Lalo pa sèvi avèk ni magi pat tomat, ni pat tomat, silvouplè. Kounye a mwen pral ajoute lòt pati fèy lan. Poukisa mwen mete yon pati pa anba? Se pou vyann nan pa boule, ok. Kounye a mwen pral ajoute yon ti dlo tou piti. M kwè anviwon yon tas dlo. Apre sa m pa ajoute okenn dlo ankò nan lalo a. Ou sipoze ajoute yon ti dlo. Ou konnen lalo a vrèman sansib. Menm si se chalè ki pral kwit li, men fòk li gen yon ti dlo tou piti. Paske fòk li bouyi, fòk li fri. Ou pa sipoze mete dlo menm jan se beny ke ou pral fè pou l pa janm sèch, men w ap bezwen yon ti dlo ki pou ede lalo lan kwit. Sitou lè lalo a gentan rèk, fèy la vrèman rèd, rèd, fòk li fè ti bouyi. La m ap kouvri li avèk yon papye aliminyòm, mwen ba li 3 pou li byen toufe, fòk li byen toufe pou okenn van pa pase ladan l. Si van pase ladan l, Jaël, ou p ap gen lalo ankò. Li p ap sòti byen, l ap gen sant fèy, li ka amè nan men w. Ayayay! Nou wè fanm Pòtoprens la, li byen aprann nan men moun Latibonit yo. Konbyen tan lalo sa a fè nan dife pou l bon? Lalo sa a pran 4 è de tan. Pou w fè lalo, fòk ou gen pasyans. Si w pa gen pasyans, ou p ap ka fè lalo. Ok? Pataje chanèl lan. Pataje paj lan. La nou wè mwen gentan, apre 4 è de tan, mwen detoufe lalo m nan. Nou wè li pa gen pil dlo ladan ni. Nou wè li pa tèlman brile. Fòk ou mete l nan yon ti dife ki vrèman dou. Mòd moun Okap yo. Ou wè ti lwil ladan ni. Ok, kounye a mwen pral bwase lalo a. Yo pa pile lalo. Pela mòl di Deus. Yo pa pile lalo. Se rache pou rache lalo a fen pou kapab jwenn yon bon rezilta. Epi, medam, si w fè yon lalo konsa, w ap kenbe nèg la nèt wi la. Li pa prale non. Ou wè li pa tèlman brile, li fè ti graten, men li pa brile paske li sou yon ti dife dou. Byen bwase lalo a, epi lalo ap sòti byen fen. Pa pile lalo, tanpri souple, tanpri, tanpri, tanpri. Nou wè kòman fanm Pòtoprens la byen aprann, ne? Mwen te tou mete tout afè lalo a ladan, m pa ajoute anyen ankò, m just mete piman, ok, avèk pèsi. Si m te genyen ten, m t ap mete, m pa t genyen ten, mwen pa mete ten. Mwen pike jiwòf nan piman dous lan, paske e piman pike, m pa renmen li. Mwen genyen timoun ki pral manje nan lalo sa. Lalo sa te vrèman gou. Se te koupe dwèt. Nou wè kòman l sòti? Fòk li byen vè, kite l byen fri, ok? Aprè mwen te fin ajoute sa yo, m kite lalo a byen fri. Fòk li fri pou lalo a byen sèk. Lè sa w ap kenbe nèg la byen. Li pa prale ditou. Lè l sonje ti manje sa yo. Nossa! Nou wè kòman lalo a ye? Li byen fri, li vin ba ou yon lwil tou vè ki atire sou nwa. Nossa! Vrèman bon, vrèman bon. Sa se rezilta final lan. Al eseye resèt lan, ok? Epi na vin di m mèsi. Kite foto lalo pa w la pou mwen anba videyo sa pou di m kòman w fè lalo.